Fèt sou 10 mwa. Ou t ap fèt sou 9 mwa? Li fèt sou 10 mwa. Se yon matant mwen ki te fè yon rèv, li wè yon dam nwa parèt devan l, li di konsa, pou manman m fè m, men sa l ap bezwen, l ap bezwen yon gode pwa nwa, l ap bouyi l, l ap fri l, l ap fè jounen an ap manje pwa a, l ap fè jounen an ap bwè dlo a sèlman. Sa. Yon ti kanpe, kanpe, kanpe. Manman w pa t ka fè w, pa sa? Se sa w di. Ou mèt reponn, manman w pa t ka fè w. Non. Manman w, bon matant ou dòmi, li wè gon moun ki di konsa, yon fanm nwa, pa sa? Ok, ann di tonbe dyab. Oh, vwala, ann di tonbe dyab. Ann di tonbe, tonbe dyab. Ok. Yon dam nwa, ok, ki se, ok, ki di manman w, voye di manman w achte yon gode pwa bouyi li, epi fri li, pou l manje tout jounen an. Avanse. Manman m fè sa nan samdi maten, nan dimanch maten, li gen pou.